Tounen m tounen, se pou w ban m yon pawòl ki pou fè kè m kontan. Ok, sèvant, pa gen pwoblèm. Bondye beni w. Ebyen, m ale, m p ap rete non. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m tou mete w deyò. Bondye beni w, sèvant. Bondye beni w, frè mwen. Ou vin vizite m jodi a ankò. Wi, m pase vizite w, ou konnen se nivo konpè li ye, m pa ka lage w. Levanjil se yon bèl bagay tout bon wi. Wi, ou konnen se nivo w ye, m pa ka lage w, fò m pase wè w tout lè. Ah wi, se sa. Levanjil fè yon moun gen anpil zanmi. Lè m potko konvèti, m pa te gen tout zanmi sa yo ap vizite m konsa. Kòman sè Nasmeli ye, li anfòm? Nasmeli anfòm. Ok, sè m, ou mèt antre. Ou konnen li fè chalè nan salon anpil, se la m chita nan ti teras sa la, m ap pran ti van la, gen bon ti van. Konnen chalè a wo anpil. Kòman aktivite yo ye, sè m? Nou la, frè m, nou pa pi mal gras a Dye. N ap lite ak Jezi. N ap lite avèk Jezi. Ok, sa enpòtan. Wi, frè m, e pandan lòtrejou m te vin wè w, ou t ap esplike m yon seri de bagay, ou t ap di m ou santi w vle dekouraje, ou vle febli nan levanjil la. E pandan ke m te fin fè lapriyè a pou lòtrejou a, kòman w santi w? Èske w pa santi lapriyè a fè kèk efè pou ou? Kijan w santi lapriyè a fè pou ou? Pou m byen di w sè m, priyè a ou fin fè pou mwen an, e m santi se yon meyè bagay ou te fè pou mwen. Se yon pi gwo kado ou te fè mwen. Depi w fin fè priyè a pou mwen an, ou wè m t ap dekouraje, m te santi m fèb anpil. Akoz lapriyè ou fin fè pou mwen an, m vin santi m gen plis fòs. E m vin rann kont levanjil la vin pi bèl. M vin wè levanjil la vin pi bèl. M wè se yon bèl bagay. E m santi m gen kouraj kounye a pou m fè levanjil. Men sè ke m jwenn ti tantasyon kanmenm. Paske ou konnen m fè konvèti, m jwenn tantasyon. Paske nan menm sware ou fin fè pou mwen an, m pa konn, nan menm sware ou te fin fè priyè pou mwen an, m pa konn si te Satan ki gentan wè sa, k ap vin tante m. M wè, pandan ke m kouche, ou konnen. E nan sware m fè yon rèv. Rèv m fè a, m wè Satan vin pote boul bòlèt ban m nan dòmi. Plis ankò, i gon vwazin m te konn fè kèk ti travay pou li, pile fèy, fè ti maji pou li. Depi m fin ou fin fè priyè a, nan menm demen maten an, aprè revelasyon an, nan menm demen maten an, m wè vwazen an kon parèt lakay mwen e vin ofri m gwo kòb pou m fè maji pou li. E men mwen t gentan rejete tout bagay sa yo akoz ou konnen m te konvèti. Men vwazen an te konn peye m mwens kòb, depi m pa konn se paske m konvèti a, m wè li vin ofri m yon gwo kòb ki vo pase sa li te konn peye m yo. M pa konn si te Satan k pase pa li pou ka tante m, pou ka fè m retounen deyò a ankò. E men Bondye ouvè zye m, li ouvè lespri m. M vin wè se paske w priye pou mwen an, e Satan wè li nan lin pou l pèdi batay la. Kounye a li pase pa boul bòlèt nan menm sware fè m fè rèv. Plis ankò li pase pa vwazen ankò pou vin tante m ak bagay koze lajan. Kòm ou konnen li wè sitiyasyon yo pa twò bon pou mwen, se jis pou l ka retounen m e fè m al viv deyò ankò. Men m gentan wè sa se vwa Satan li ye. Wi. Sa fè m pa asèpte yonn nan bagay sa yo menm. E vwa Satan li ye. Ou konnen depi w te deyò a, ou vin konvèti ou levanjil, Satan toujou ap vin tante w, Satan toujou ap vin ofri w lajan, bèl kay, bèl bagay. Lè sa, lè w wè bagay sa yo, se ou menm ki pou ranje kò nan levanjil la. Lè w wè bagay sa yo konsa, se pou w rete nan lapriyè plis. Wi se sa, se sa. Depi ou fin ale a tou, ou fin fè priyè a, m vin santi m gon fòs. Se sèlman chan levanjil m ap chante, ou konnen m gen liv chan, m gen bib. M ap li sòm mwen, m ap chante nan chan desperans la. Epi m vin santi m gen yon fòs e ki antre sou mwen. E m vin santi levanjil la kòmanse fè efè nan mwen. E m vin wè levanjil se yon bèl bagay. E m chwazi pou m sèvi Bondye nèt ale. Men m toujou ap jwenn tantasyon mwen k ap vini pou mwen. Toujou kenbe m nan lapriyè, toujou vizite m dri pou m gen plis fòs. Wi frè m, m ap toujou kenbe w nan lapriyè, m ap toujou ede w nan lapriyè. Se pou sa, lè yon moun fenk konvèti, se pou lidè yo toujou ap pase dri poulè pou y ap pase ba moun sa lapriyè. Paske lè w tande moun nan fenk konvèti konsa, Satan toujou vle tante l pi pèdi chemen an. Lè sa se lidè yo, se pastè yo ki pou ap pase lage lapriyè nan mezon an. Se nou ki pou ap ede w priye pou Bondye ka ba w fòs ak kouraj pou w kapab fè levanjil la. Non se vre, sa enpòtan. Pase imajine w, si w pa te vin ban m priyè sa a otrejou la, m pa konn kote m te ka ye, m t ap gentan chite. Pase m te vrèman santi m dekouraje, m te santi m fèb anpil. Se priyè w vin fè pou mwen an, otrejou a, e ki fè m vin reprann fòs mwen la, ki fè w wè m pa gentan chite la. Pase se chite m te anvi chite tèlman m te wè m gen pwoblèm, tèlman m te wè anpil bagay ap pase. Kote m wè lapriyè a enpòtan, nan menm sware a, ou wè m fè yon revelasyon, m di w Satan pote boul bòlèt ban m. E se yon bagay m pa te konn jwenn fasil non lè m te deyò a. M konn rete konsa m ay, m fè rèv m ay jwe boul bòlèt, yo pa menm soti, m pa menm genyen menm. Men akoz m konvèti, ou wè m konvèti, se lè sa m wè l ap vin pote boul yo ban m. Plis vwazen ankò ap pote gwo lajan ban m pou m fè travay pou li, e li pa t konn fè l konsa lè m te deyò a. M vin wè sa se vwa Satan. Yo, lidè yo gen tout obligasyon yo pou yo vizite nouvo konvèsyon yo, oubyen pou yo gen de sèvant oubyen de sèvitè prepare pou ap fè ap vizite moun yo lè re lè, sinon moun yo ka chite fasil. Paske si e pa te ou k te vizite m otrejou la, m ka di w, e kilè m kwè m t ap deja deyò a, paske pou mwen menm se te tounen deyò a, se sa m te wè. E m vin rann kont se lapriyè k kenbe m la. Wi frè m, ou wè kòman lapriyè a bon? Lapriyè bon anpil. Lapriyè a se yon bagay ki enpòtan anpil anpil. Se pou sa lè yon moun se kretyen w ye, sitou lè moun yo fenk konvèti, se lapriyè ki pou kenbe yo, pou yo pa dekouraje nan chemen an. Se lapriyè ki pou ede yo. Se pou sa, se pou lidè yo toujou ap ede nouvo konvèti yo nan lapriyè, ni pastè yo tou, se pou y ap ede yo nan lapriyè pou yo kapab fè levanjil la byen. Non, se vre, se vre, se vre. Pase lapriyè, m vin wè lapriyè se yon gwo zam lapriyè ye. Lapriyè se yon gwo kle e se yon gwo zam. Wi, depi w ap lapriyè, ou p ap janm pèdi batay. Pase depi m wè lapriyè ka pèmèt m vin reprann fòs mwen nan levanjil, jan m santi m te ye la a, m vin wè lapriyè se yon gwo zam, lapriyè se yon bagay, yon gwo kle. E ou konnen levanjil ankò, lè yon moun sitou fèk konvèti, gen bagay li poko konnen vrèman. E m vin konnen levanjil se etap pa etap. Pou yon moun, tankou se yon mach eskalye levanjil la ye. Se konsa l ye menm. Etap pa etap pou w ap pran ti elan, ti elan, pou jiskaske ou fin moute nèt. Men si w pa gen moun k ap ede w nan priyè, si w pa gen moun k ap vizite w kòm lidè, ki pou ap fè w gen kouraj, gen plis fòs nan sa w ap fè a, w ap rive nan wout w ap febli. Se vre, w ap rive nan wout w ap febli. W ap febli. Paske m te kòmanse santi m febli. E pou sa, m ap toujou ede w priye, frè m. Ou menm tou, w ap toujou rete nan lapriyè. Wi. Depi se lè w gen ti tan, paske m konnen w toujou barase w nan ti travay, depi se lè w gen tan lè aprè midi, toujou rete nan lapriyè, ap li labib ou. Non, sa enpòtan. Ok, ok, bèl bagay. E m ta vle nou chante yon ti kè chan, menm si nou p ap leve kanpe. N ap tou chita, n ap chante yon ti kè chan m wè k vin nan lide m, m wè li bèl anpil. Chante ki di, Soupi m yo koute chè, yo soti avèk dlo, mwen santi mwen manke yon sekou. Yon sekou Lesenyè, yon sekou Jezikri, m ap mande w pou w ban mwen yon sekou. Soupi m yo koute chè, yo soti avèk dlo, mwen santi mwen manke yon sekou. Yon sekou Lesenyè, yon sekou Jezikri, m ap mande w pou w ban mwen yon sekou. Alò di m vin wè ti kè chan sa bèl pou m te chante l. Li bèl anpil wi frè m. Lè w tande se li m te chante aprè w te fin fè priyè pou mwen an wi. Epi Bondye vin ban m plis fòs tou avèk mo chan sa, m vin gen plis kapasite e pou m fè fòs avèk tout fòs mal k ap vin fè fòs avèk mwen nan dòmi. Wi, lè w ap chante bèl ti kantik, lè w ap chante bèl ti kantik sa yo, yo enpòtan anpil. Ok, ok. Yo bon pou ou anpil wi, se pou toujou ap chante yo, pa dekouraje non. Ok. Ebyen frè m pap rete non, m pral nan sèvis, m pap ka rete, fò m gentan ale pou m prepare m, pou m ale nan sèvis. Frè m map tann ou nan sèvis la Non mezanmi, jan levanjil sa dous la, m pap kite lè a pase menm non. Se lè a map veye la, se paske w vin parèt la, m di m pa ka pa resevwa w, e se ou k toujou vin vizite m nan ti lapriyè, e ou toujou ap ban m bon konsèy, ankourajman. E si e pa te ou menm m te chite. Se sa k fè ke m ap kontinye priye, m ap kontinye fè plis travay nan levanjil. Se jis pou Bondye ka ouvè plis pòt pou mwen. Ebyen, mèsi, se te yon plezi, wi, sè. M pa rete non, m ale. Ebyen, dakò. Bondye beni w, sè. Bye. N ap wè ankò. Ok, ok. Al ak Bondye, mwen menm pita n ap wè nan sèvis la. Dakò.